lakay nou, silvouplè, fè kontak avèk ajans nou yo, ajans ki se k ap planifye vwayaj la pou nou an, y a di nou tout sa pou nou fè. Men pa rete silvouplè nan espas la, pa rete nan antre ayewopò a silvouplè. Avanse pou nou, avanse pou nou silvouplè, avanse pou nou. Avanse, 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 avanse. Lapolis pa gen anyen avè nou. E se frè nou, se sè nou nou ye. Men yo mande nou pa rete nan espas la, ale pou nou silvouplè. Ale pou nou, pa rete nan perimèt sa menm. Voilà, mesdames et messieurs, e moun Nicaragua yo, ebyen, yo di yo pou yo chèche jwenn avèk ajans yo, w ap wè ke avèk malèt, yo di yo pa rete nan espas la, eseye jwenn avèk ajans ki ap jere bagay pou Nicaragua pou yo. Ebyen, se konsa sitiyasyon an ye maten an. Moun yo te anndan, yo te deside fè yo sòti, paske espas la, yo vle yo degaje l. Vwala. Gate bagay yo, pou yo pa ta gate bagay yo. Paske gen moun ki vann kay, gen moun ki vann tè, gen moun ki fè yon pakèt bagay. Jodi a m konprann gouvènman te ka pran yon rezolisyon, men li pa ka pran rezolisyon an e brèf delè konsa. M panse li te ka fè yon mwa edmi ou 2 mwa, epi lè sa a moun ap konnen e demen maten pou l pa gate afè li ankò. Kisa w espere jounen jodi a? Bon, jodi a sa m ta espere jounen jodi a mwen menm, m wè peyi a ap degigole, e peyi a ap degigole, e m wè gen Ayisyen ki vle avanse pou yo ta pati, men e gwo nèg parèy nou yo pa vle peyi a avanse, paske nou gen pwoblèm ensekirite, tout mizè nan kò nou, tout bagay nan kò nou. Toutfwa, nouvèl la enkyete w parapò avèk desizyon gouvènman pran? Mwen m ta renmen, non, desizyon gouvènman pran, li pa ka pran brèf delè konsa, men li pa bon, li pa bon. Esplike nou non, kòman pakou a te ye, pakou la? Bon, pakou pou m sot Lachapèl, pou m vin la, se yon pakèt payen pèsi m pase la pou m vin la jodi a. Mòn Kabrit gen pwoblèm, yon pakèt kote gen pwoblèm. Si m rive la jodi a la, nou gen yon pakèt moun ki vin la pou yo pati. Demen maten pou yo tounen ankò, moun nan gen dwa gen kòb nan men l. Epi, sa pase mal pou yo. Raple nou non, konbyen kòb ou peye? Bon, pou moun pati la, fò gen nenpòt 4500 dola ameriken pou pi piti nan men w. E fò gen kòb pou depanse toujou lè ou kote ou prale la nan lòt pakou yo. Dakò, mèsi anpil. Ok. Ale lakay nou silvouplè, fè kontak avèk ajans nou yo, ajans ki se k ap planifye vwayaj la pou nou an, y a di nou tout sa pou nou fè. Men pa rete silvouplè nan espas la, pa rete nan antre ayewopò a silvouplè. Avanse pou nou, avanse pou nou silvouplè, avanse pou nou. Avanse, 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 avanse. Lapolis pa gen anyen avè nou. E se frè nou, se sè nou nou ye. Men yo mande nou pa rete nan espas la, ale pou nou silvouplè. Ale pou nou, pa rete nan perimèt sa menm. Voilà, mesdames et messieurs, e moun Nicaragua yo, ebyen, yo di yo pou yo chèche jwenn avèk ajans yo, w ap wè ke avèk malèt, yo di yo pa rete nan espas la, eseye jwenn avèk ajans ki ap jere bagay pou Nicaragua pou yo. Ebyen, se konsa sitiyasyon an ye maten an. Moun yo te anndan, yo te deside fè yo sòti, paske espas la, yo vle yo degaje l. Vwala.